Ok, la nou nan show la. Oski Defo Komedi. Nou gen de gason, gade yon bo jènjan, li byen kanpe, linèt li nan, linèt li sou 12 zye l. Avè nou gen yon bo gason ankò, men li sanble yon lepè nan mòn, ki pral koze. Nenpòt yonn nan yo ki pi byen rive sou fanm nan la, ki pran fanm nan, ki konvenk li, gen telefòn sa m ap montre nou la. Ok. Kiyès k ap kòmanse anvan? M ap kòmanse. W ap kòmanse. Avanse cheri, e avanse sou kamera. Bonswa cheri. Bonswa. Non pa m se Nèg Bès la. Valencia. Anchante Val. Mèsi. Waw. Bò isi w abite? Wi. E ou menm? Pa tèlman abite bò isi. Sa k pase? Men, plizyè repriz m ap pase m wè w la, se kè m ou chavire. Ah bon? Èske ou gen mennaj nan men w deja? Wi, m gen, poukisa? M panse si w t ap gen mennaj nan men w, se mwen menm li t ap ye. Bon, w konnen sa epi ou mande m si m genyen. Paske tout sa m ap fè nèt, m wè se ou k pa gen anfas. E kòmsi m te kapab di w, ou sèvi kòm yon zonbi kote m pase epi w nik parèt anfas mwen, depi m ale m touche w, ou disparèt. Ah bon? Depi kilè w te rekonèt mwen konsa? Depi lè m wè w la, epi m gon lanmou nan kè m pou ou. Genlè chak jou se yon doum lanmou k ap sot nan syèl la, k ap vide anndan kè m, m pa ka resi. Waw, oh Jezi, doum lanmou. Balan, èske w ka eseye ban m yon chans nan vi w? Yon chans pou kisa? Gon senp ti bagay m vle fè. Depi jodi a man. M vle w ban m kle kè w, m ap ba w pa m nan. Ok, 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 lè a fini, lè a fini. Ann ale, ann ale lòt jènjan ki kanpe a bèl ti linèt li la. Ok, ann ale. Depi w pi byen pase w gen fanm nan. Ann ale. E pou gwo kouri non, nèg nan mòn toujou pè fanm. Ann ale. Bonswa cheri, kòman w ye? Bonswa, mwen anfòm, e ou menm? Mwen anfòm gras a Dye. Mwen te ka pi byen anfòm toujou. Men ou konnen mwen se Samy, mwen se yon avèg. So, malgre m pa wè nan je m tout bon, men depi w ap vini la, limyè w sèlman fè m wè tout koulè. Waw! Serye? Anpil cheri, ou vrèman atire m. Mwen se yon avèg, w ap wè mwen met linèt sa se paske m pa wè. Men pase w ap pase sèlman se sèl ou menm mwen wè nan lari a. Waw, ou avèg epi w wè m kòman sa? Kòman w ka eksplike sa w di a? Cheri, mwen te gen yon chans deja pou m te gen w, men m pa t vle w te pran sa mal. Paske pase w t ap pase, ou konnen ke m pa wè. Men se sèl ou menm ke m te wè nan mitan tout zanmi m yo. M pa t vle pou w te pran sa kòm yon bagay mistè. Oh, si se reve m ap reve, men w pa ka di m ke w avèg e menm ou wè m. Waw, cheri, pandan ou nan rèv la tou, ann tou bat pou n fè l tounen yon reyalite. Mwen renmen w cheri, malgre m avèg, ou ka tounen baton machal mwen. Kote m prale ou ka avè m bebe. M pèmèt ou p ap pèdi sa. Ok. N ap panse pou sa, men. Pa le moman. Pa gen pwoblèm cheri, yn fwa ke m konnen ke ou ka sèvi m baton machal, m ap remèsye w davans mon ami. Oh, ok. Mèsi. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò. Ok, lè a fini la, e kiyès ki pi byen rive sou? Antre de jèn jan yo, gen nèg k ap manje dan. Kiyès ki pi byen rive sou? Bon, moun ki pi byen rive sou mwen an, li pa lòt ke Samy. Woy! Samy fè telefòn nan e anchante Samy. Ok, merci beaucoup. Anchante Samy. Ok. E Ebyen nèg avè sa, kisa w fè? Lage pye w. Dezole. Cheri m pa santi m ka ale kite w. Non, reziye w. Dezole m Ou a menm, ou pa janm wè nan ou ap toujou nan.